Gen kèk chen ki tèlman pwisan e enpresyonan nan mond lan, o pwen ke gen nan yo ki ka aprann ou fè snowboard, retire veyikil ou nan labou e menm mache anlè a an plèn altitid. Ras ki ka fè jan de bagay etranj sa yo toujou prèske entèdi, e se sak fè nan videyo nou pou jodi a, mwen pran tout plezi m pou m vin montre w yo. Kòm dabitid, mwen swete w enstale w konfòtableman pou n al dekouvri ansanm nan videyo sa, 10 ras chen ke yo entèdi nan mond lan. Bonjou bonswa fanmi, sa w pat konnen an, mwen kontan avèk yon lòt fwa ankò pou m vin prezante w nouvèl videyo sa. Kote ke nou pral wè ansanm 10 ras chen ke yo entèdi nan mond lan. Avan nou kòmanse, si w poko abone ak chanèl la, m ap envite w fè sa koulye a menm pou pa rate lòt bèl videyo ke m ap pote pou ou yo. Like videyo a si w apresye ide a, epi pataje l pou w ka ede nou pote l bay plis moun yon fason pou w ka ede nou agrandi fanmi sa ansanm. Deja, mwen di w mèsi pou sipò w, an nou antre dirèkteman nan videyo nou pou jodi a. Le berger de Sarplaninac. Chen sa ki rele Berger de Sarplaninac la, se chen de twoupo pafè ki ka kontwole fasilman yon twoupo mouton oubyen kochon yo. Men chen sa ka pwoteje w de yon ous tou. Ras sa gen yon tay mwayèn ki mezire 60 santimèt pandan l kanpe, epi li ka fè apeprè tay yon moun pandan l kanpe sou pat aryè li yo. Se yon chen ki ka pi wo pase w tou menm jan ak Sarplaninac sa ki mezire 76 santimèt e ki peze 96 kilo. Donk se yon chen ke pa ta dwe apwoche paske se sèlman yon moun ki gen anpil fòs ak yon gwo chèn nan kou chen sa ki ka kenbe l pou l pa fè dega. W ap jwenn chen sa a Masedwàn di Nò ak Sèbi e li konsidere kòm meyè chen de gad. Si w ta pran chans monte kloti w kote chen sa twouve l la, ebyen se si ke ou gen chans fini menm jan ak chifon sa. Yo entèdi chen sa nan peyi Dànmak ak kèk lòt kote nan mond lan. Le Malinois belge. Malinois bèlj la se yonn nan 4 ras chen bèje bèlj yo. Li gen abilite pou l kouri sou do kay, mache sou 2 pat devan li yo e menm mache toutolon yon fil. Malinois bèlj yo se ras prefere anpil fòs espesyal, enkli lamarin amerikèn. Chen sa yo trè apresye pou grand aptitid yo genyen nan antrènman epi yo ka itilize dan yo tou. Sa ki plis enpòtan lakay chen sa yo sè ke yo se wa anlè a. Yo ka sote jiska 7,5 mèt de otè. Gen kèk nan Malinois bèlj yo ki tèlman cool, ou pwen ke w konn fè parachit ak parachitis yo. Si w vle gen yon bèlj Malinois ann Ikrèn, Woumani, Malezi oubyen Bèmid, donk ou dwe gen yon otorizasyon espesyal pou sa. Le Kangal Turc. Chen sa a ki rele Kangal Turc la, se yon lòt chen ankò ki yo entèdi nan peyi Dànmak, Ikrèn epi Byelowisi. Li se chen ki gen pli fòt mòsi yo pase tout lòt chen nan mond lan. Li gen yon fòs mòsi ki egal a 743 PSI ki plis ke fòs mòsi yon lyon. Donk sa vle di ke chen sa ka kraze yon zo di san pwoblèm e se sa k fè tou li ka atake menm tig yo. Kangal yo vrèman wo tou e yo ka grandi jiska 1 mèt ki fè yo souvan sanble ak yon labradò. Yo ka atenn yon vitès de 50 kilomèt pa è avèk long janm yo genyen an epi yo ka sote fasilman yon kloti de 2 mèt. Si chen sa a deside pou l kouri tou, kenbe l yon chèn parèt prèske enposib. Can Corso. Chen sa a ki rele Can Corso a se yon ras chen italyèn. Yo itilize l pou pwoteksyon pèsonèl lè y ap trake animal ak aplikasyon lalwa, san nou pa bliye di w ke yo itilize l kòm chen de gad epi chen de konpayi. Li se yon chen ke yo entèdi nan peyi Bèmid ak 8 eta Ozetazini. Wa Kòkos yo se gad ideyal ke ou ka mete devan pòt lakay ou, e si pa malè ou ta twouve w nan teritwa chen sa a, ebyen ou ta sipoze fè an sòt ke ou jwenn yon kote pou kache, menm jan ak mesye sa a sou tèt machin nan. Malgre tout bagay sa yo, men yn fwa ke ou kite teritwa kote l twouve l la, ebyen chen sa ap tou kanpe nan limit li. Si ou vle kenbe chen sa pou l pa wè deyò, ou dwe gen yon kloti ki vrèman wo, paske li ka atenn yon wotè de 1,5 mèt lè l kanpe sou pat aryè li yo. Sa ki plis enpòtan de chen sa ke ou dwe konnen sè ke li atake rarman ènmi ki pi gwo pase l yo, men sa pa anpeche ke li kouri sou animal sovaj yo lè l wè yo. Bandog. Ou pap janm wè yon bann dòg nan peyi Laswis, rezon se paske li strikteman entèdi pou gen yon chen konsa nan peyi a. Yo entèdi l tou nan kèk vil nan peyi Etazini, Irland, Almay, Woumani ak Byelowisi. Ou dwe sibi yon egzamen psikyatrik pou ka gen yon chen konsa, rezon an se paske se sèlman pwopriyetè ki pwouve pwòp dominans ak lidèchip yo ki dwe posede yon bann dòg. Chen sa a tou se yon vanjè enkwayab e li pa janm padone yon ensilt. Donk se sèlman yon pwofesyonèl ki ka antrene chen agresif sa a e sesi depi lè l piti. Chen sa a se dezyèm chen ki gen pli grann fòs mòs yo nan mond lan avèk 730 PSI. Si chen sa a kenbe yon bagay ak dan li yo, ebyen ou mèt asire w ke se yon misyon enposib pou ta retire l nan bouch li. American Bulldog. American Bulldog yo entèdi nan peyi Dànmak, Malezi ak plizyè vil nan peyi Etazini. Rezon se paske yo gen yon nati eksploziv epi dezi pou domine yon moun. Donk sa vle di ke menm yon bouldòg k ap dòmi ka soudènman atake w. Si chen sa a mòde w se li ki pou lage w e menm si w ta frape l. Li gen yon kapasite pou l pa twò santi doulè e li gen yon ensten ine pou l batay jiska lamò. American Bulldog yo gen yon kwòk ke yo ka itilize pou menm mòde yon gwo baton. Yo se tou yonn nan ras ki pli pwisan sou planèt la. Yo gen kapasite pou rale yon pwa de 4,5 tòn. Ridgeback Rhodesian. Si w ap planifye pou al viv Michigan oubyen Wisconsin Ozetazini, ebyen li t ap mye si w pa gen yon Ridgeback Rhodesian paske li striktèman entèdi pou ta gen yon chen konsa nan zòn sa yo, san nou pa bliye Irland, Ikrèn epi Bèmid. Rezon se paske ras sa a vrèman danje epi li ka fè fas kare ak yon sangliye e menm yon lyon. Yo pa menm pè yon twoupo de bè, yo renmen kouri epi yo gen yon bòn andirans. Yo ka kouri ak yon machin ale nan yon vitès de 48 kilomèt pa è. Men sa ki plis enpòtan ke chen sa ka fè sè ke li ka grenpe yon pyebwa pou l al pran yon ènmi. Ras sa rekòmande ak pwopriyetè ki gen eksperyans yo paske li ka refize swiv lòd ou ba li a nenpòt ki moman. Staffordshire Ameriken. Chen sa a ki rele Staffordshire Ameriken an gen yonn nan meyè andirans mòs yo pami lòt chen yo. Li ka kenbe yon kawotchou nan bouch li menm jan ak sa a pandan tout jounen an. Men, konpetans ki plis enpresyonant ke chen sa a gen sè ke li ka fè so an wotè epi li gen kapasite pou l grenpe yon mi ki twouve l a anviwon 3,5 mèt de wotè. Akòz de abilite sa yo, yo entèdi chen sa konplètman nan peyi Lawousi, Dànmak, Pòtigal, Almay, Nòvèj, Bèmid ak plizyè vil Ozetazini. Pou gade ras sa nan peyi tankou Ikrèn, Risi, Sengapou, Woumani oubyen Espay, ou dwe gen yon otorizasyon espesyal pou sa. Alabay. Alabay oubyen Asie Centrale du Charbon se yonn nan pli grand ras yo sou planèt la. Chen sa a ka deja atenn 80 santimèt de otè lè l gen 6 mwa e yon adilt alabay ka fè 2 mèt de otè lè l kanpe sou pat aryè li yo. Chen sa a tèlman fò, o pwen ke li ka rale yon machin ki gen yon pwa de 1150 kilogram. Donk si w ap mache ak chen sa a, pa panse ke se ou menm k ap mache avè l, men de preferans, se li menm k ap mache avè w. Chen sa a gen yon nati batayè ine lakay li tou e li pa menm pè pou l batay ak yon tig. Yo entèdi chen sa a ann Ikrèn, Risi, Byelowousi, Itali ak Dànmak. Se te 10 ras chen ke yo entèdi nan mond lan ke m te kontan pote pou ou nan videyo nou pou jodi a. Mwen espere ke ou te apresye l menm jan mwen te pran tout plezi m pou m reyalize l pou ou. Pa bliye like videyo a, pataje, kòmante e sitou rete okouran de tout nouvèl videyo nou yo pandan w ap abone a chanèl la koulye a. Mèsi paske ou te gade videyo sa jiska lafen e a tout de swit pou yon nouvèl videyo.